Sa se yon lòt fwa pou nou menm pèp ayisyen pou n di wi nou dwe bay tèt nou yon lòt direksyon. Wi se serye, sa se yon lòt fwa pou n eseye poze tèt nou kesyon, èske se nou menm sèl ki egziste kòm yon nasyon? Ann serye! Èske nou pa remake se sèlman lakay nou nou wè plis sa k pa bon? Mwen pa vin pale jodi a pou montre se mwen k pi bon. Men, nou pa eseye imajine se sèlman ti pèp nou an ki sibi plis sa k pa bon? Hein? Ann serye, nou p ap eseye chanje pwòp tèt nou? N ap toujou kenbe menm direksyon an? Di m byen, èske n panse se peyi Dayiti ki pa bon? Nou pa remake se nou menm ki dwe pran konsyans pou n di n ap sispann fè sa k pa bon? Di m byen, ou pa santi pou sa chanje se mwen menm? Pou sa chanje se ou menm? Se serye sa p ap chanje san li menm, pou sa chanje se nou menm. Pou n di wi, nou fèt pou n ini nou. Sa te ka mye si nou youn te renmen lòt. Men nou tout bliye si pa gen okenn diferans si nou tout se menm. Sa m te ka di nou, ann eseye pwoche pi pre Bondye, paske se li menm sèl ki ka sove nou. Ann eseye pwòpte kè nou, sinon demen sa ka pi tris. Olye w rayi l, pito renmen l. Olye w pèdi l, pito mennen l. Lè w pa ka ede l, pa dekouraje l, ni pa jennen l. Olye de kraze brize, eseye konstwi. Pèp ayisyen, li lè pou n leve nan dòmi. Avè nou, se te Yvenchy Officiel.